Ok. Kote nou? M renmen sa, son lekòl. M tèlman renmen nou, nou pa janm imajine. Ou konn sa fè m renmen nou, paske m son fanm ki travay di anpil. Jan w wè n ap travay la, pa panse sèl nou k travay konsa. M gen dwa pa fè travay nou fè a. Men m son fanm, m konn ap travay, bouch mwen tèlman sèch, li pete. M pa rann mwen kont si bouch mwen pete. So pa janm dekouraje, m konn Ayiti di anpil. Menm jan w wè Ayiti di a, e konsa Etazini di tou. So nou pa gen anyen n ap fè la ke mwen menm mwen pa fè l. Lè m te fèk antre Etazini, m t ap okipe ti granmoun. Ou tande? Lè yo poupou sou yo. Wè ou menm e bon djòb w ap fè la. Mwen m te konn ap netwaye ti granmoun lè yo poupou sou yo. So pran kouraj a travay nou, kenbe fèm, kontinye, ok? M pa gen anpil. M pa gen anpil. M gen 2 pitit, m gen vi pa m. Men m wè nou la, m santi fò m fè yon jès avè nou, fò m di nou mèsi, fò m ankouraje nou, ok? Bay piti pa chich, depi l sot nan kè w, pa vre? Dakò. So m pa gen monnen pou m chanje l pou nou tout, m pral ban nou l a 2, epi nou menm n ap chanje l pou nou bay chak mwatye, ok? So men pa nou an. Ok, mèsi. Avanse. Men pa nou an. Nou de sa yo avanse. Men pa nou an. Ou menm avèk li. Nou de sa yo avanse. Men pa nou an. Avanse. Men pa nou an. Men pa nou an. Menm avèk li. Men pa nou an. Ou menm avèk li. Ou avèk li. Ou menm avèk li. De pa de. Men pa w la, ou avèk li. Ok? Mèsi anpil. Men pa w la, ou avèk li. Men pa w la, nou de a ansanm. Mèsi. A ki moun ou ye? Ou pa pèsonn? Non, non, ou avèk yon lòt, wi. Non, fò jwenn yon lòt moun. Fò jwenn yon lòt moun. Fò jwenn yon lòt moun. Tania? Ok. Tania, enben, ok, Tania. Nou de. A ki moun ou ye? Fò jwenn yon lòt moun pou asosye avèk li. Ok? Fò ou jwenn Gloria ou menm ou pou kont ou. Chache yon lòt moun pou asosye avèk li. Make sure li asosye avèk yon lòt moun, ok? Kote ti eleman ki te pote bwason pou mwen an? Misye pote malèt pou mwen. Men, ou menm avèk ti eleman ki te pote ji pou mwen an, ki te pote bwason pou mwen an. Make sure yo asosye ansanm, ok? Merci beaucoup. Oh, fò m ba w bagay tou mezanmi, pa vre? Can I take a picture with you? Sure. Perfect. Your phone is so dark. Yo, it's like a black screen protector. Can you take it for me, please? Okay. Fè yon foto pou li. Like, do more than one. Focus the. Thank you. Ok, pa gen pwoblèm. Yep. Nou vle fè foto? Ok, ok. Sa yon lòt kantite inifòm nan mitan nou. Pou limen foto a. Kiyès k ap fè pou nou? Souri. Ok. Ou pran nou tout? Ok, merci beaucoup. Merci. Bisous, bisous, merci. Kòman sa te ye, Blondine? Oh, m santi m byen. M pa gen gwo, ou konprann? M pa gen gwo, but m santi sa fè m plezi, sa fè m byen. Paske se fanm yo, yo konn fanm. Fanm travay di anpil. Ou konprann? E yo gen timoun, ou konprann? So, sa fè m santi m byen. M santi m byen anpil, anpil. M pa gen gwo, men kanmenm sa, se jès la. M jis vle ba yo yon bagay pou m santi m. Kòmsi yo fin salye m talè a, y ale. M santi kòmsi konsyans mwen. Ou konprann, pou m ale, pou m pa ba yo yon bagay, menm si l pa gwo. So, m t oblije fè rele yo back pou mwen, pou m ba yo yon ti bagay tou piti. E pa anpil, men kanmenm, ou konprann? Fò w met yon ti souri sou kè moun nan Ayiti. Tout sa w ba yon moun, se yon bagay li ye. Li pa bezwen gwo, li pa bezwen anpil, se yon bagay li ye. Men ou menm menm ou pap kite kamera sa an repo. Nèg la la ou sou yon bwa kamera. Ebyen ok, m ale. Bye bye Ralph.